Amis dans le Seigneur, frères et sœurs dans le Seigneur, Bondye beni w, mwen salye w dans le nom précieux Sauveur Jésus-Christ. Bondye ki gen tout pouvwa, ki merite tout kalite lwanj e konpliman. Bondye m vle adore tout tan, Bondye w vle adore tout tan, ki se Letènèl dèzame. M vle di w pafwa w konn anvi leve kouri, tèlman bagay yo parèt di devan w, men pran lafwa. Maten an m vin, oubyen maten an, oubyen aprèmidi a, oubyen nan lè sa, nan nenpòt lè w ap tande mesaj la. Mwen vin di w, Bondye se yon Dye de konpasyon li ye. Li pa janm bliye pitit li. Li pa janm bliye w, nenpòt jan sa ye. Menm jan yo te ap chante, mwen pito gen Jezi pase tout bagay ke lemond pa kapab bay. Menm ke w wè bagay yo parèt di devan w, pa bay kò w pwoblèm pou sa w pa ka posede. Pa bay kò w pwoblèm paske w pa ka fè konpetisyon. Konpetisyon sa a p ap itil ou anyen pou sa w ap bay kò w pwoblèm nan. Goumen pa rapò w pa ka fè yon konpetisyon menm jan ansyen yo te konn ap sèvi Bondye ou wè w pa ka sèvi Bondye konsa. E pou sa ou goumen. Fòk ou toujou mande Bondye kòman pou sèvi l, kòman w kapab fè l plezi. Se pou sa pou goumen. Labib pa di w pa travay. Ou gen dwa pou travay. Li pa di w pou pa redi pou manje. Li pa di w pou pa redi pou fè yon bèl kay. Men, mwen vle pale w de la benediksyon. La benediksyon de Jezi Kris. La benediksyon de la fwa. M vle pale w de la benediksyon de la fwa. Kisa k yon benediksyon? Anpil moun konprann yon benediksyon se lè ke ou reyisi yon bèl kay nan lavi w, ou reyisi yon bèl machin, dènye modèl, ou reyisi yon viza, ou reyisi yon rezidans 5 an, 10 an. Se lè sa ou li se yon benediksyon. Se pa sa k benediksyon. Sa yo Labib rele yo degi, selon Matye 6, 33. Sa yo ye degi yo ye. Pafwa, lè w jwenn yon bon travay, ou touche yon bon salè, ou konn rele l benediksyon. Selon Jan 14, vèsè 2 a 3, se pa sa k benediksyon an. Benediksyon dirèkteman se kado Bondye fè w la. Ki kado l ye? Li fè w kado lavi etènèl. Kòman w fè gen lavi etènèl? Parapò l te voye Jezi Kris vin mouri pou ou. Te vin rachte w nan peche. Epi li di w, m ale m kite w la. M ap retounen. M ap vin chèche w. Kote m a ye nan syèl la, se la ke w a ye tou. E sa k fè, kado Jezi Kris, benediksyon an, li se lavi etènèl. Pi gwo benediksyon, li se lavi etènèl. Ou pa bezwen tande yon moun ap di w benediksyon sou latè, non, yon moun beni w, non. Moun pa beni w, sa yo yo rele degi. Labib rele yo degi, li pa rele yo benediksyon. Non. Li rele yo degi. Paske gen de, imajine w yon bagay ki benediksyon, ou ta dwe mouri ansanm avèk li. Men ou pap mouri ansanm avèk li. Sèlman sa w ap toujou mouri ansanm avèk li se Jezi Kris lè w kenbe l dan lafwa. Ou dwe fè de sakrifis pou sèvi Bondye. Nan dènye jou sa yo k ap vin la, sa w ap gade, sa w ap tande diran lemond, m panse fò w ta chèche pye w deja. Si w pako chèche pye w, degaje w pou w chèche pye w. Paske pou w kapab konprann benediksyon, kisa yon benediksyon vle di? Kilè yon moun beni? Kilè yon moun beni se lè w ap mache dan la santifikasyon. Se lè w ap mache selon Labib. Se lè w ap mache selon pouvwa Bondye. Selon pouvwa Jezi Kris met nan ou a. Selon Sentespri. Se lè w ap mache selon la konfidans. Ou son moun ou konfye ou nan Bondye. Malgre jan sa ye ou konfye w nan Bondye. Ou pa reyisi yon bèl kay ou toujou la. Ou pa reyisi yon bèl machin ou toujou konfye w nan Bondye paske ou pran yo kòm degi. E se degi menm labib rele yo. Paske Jezi Kris fè nou pwomès. Li di l kite non la kote mesye Toma t ap poze l de kesyon. Kòman n ap fè konprann kiyès ki Papa a? Li di depi w konèt mwen, ou tou konèt Papa a. Depi w konprann mwen, ou konprann Papa a. Depi w swiv mwen, w swiv Papa a. Paske mwen se chemen. L ale nan vèsè 6 la pou l di, Mwen se chemen ki mennen lakay Papa a. Jezi Kris, li se chemen, laverite e lavi. Si w pa pase nan li, w pap gen lavi etènèl. Kèlkeswa yon moun k ap viv sou latè, depi l pa pase pa Jezi Kris, li pap gen lavi etènèl. Ou dwe sèvi l fidèl. Ou dwe rete akselere nan levanjil. Li pa lè ankò pou chita nan pèdi tan ap panse de degi sou latè. Paske Labib pa rele okenn anyen sou tè a benediksyon, li rele yo degi. Benediksyon Bondye fè w gade a li se lavi etènèl. Sèl sa ki benediksyon. Tout sa w wè w reyisi sou tè sa, yo se degi. Y ap pase, y ap prale, ou p ap janm wè yo ankò. Men sa w ap wè tout tan, li se lavi etènèl. M pa ta vle pou ou chita nan fòse kò w pou vanite sa yo ankò. Fò w travay vrèman pou manje. Si w pa travay, ou peche. Ou dwe fè de sakrifis pou w manje, pou w viv, pou w pran swen tèt ou ak fanmi an. Si w ka reyisi yon kay pou dòmi, pou dòmi. Men pa konsidere l kòm, pa konsidere sa kòm benediksyon. Konsidere yo kòm degi. Menm ke w te gen yon bèl madanm, ou gen yon bo pitit lesyèl fè w kado. Pa pran l kòm yon benediksyon. Pran l kòm degi. Bondye fè w kado yon bon travay. W ap touche yon bon salè. Pa pran l kòm benediksyon. Pran l kòm degi. Paske Matye 6, 33 pa di w sa yo se benediksyon yo ye. Li di w chèche premyeman lapè e lajistis de Dye. Epi tout rès yo ap vin kòm degi. A vrè di, tout sa w wè yon moun gen sou tè a, li se yon ti rès. Rès yo ye. Pyès pa etènèlman. Pyès pa etènèlman. Yo se rès. Sispann bay kò w pwoblèm pou sa w wè yon moun posede. Sispann fè konpetisyon ak sa yon moun posede. Sispann fè konpetisyon avèk yon moun ki te gentan devan. Sispann fè konpetisyon avèk yon gran nèg ou wè k ap lite pou l toujou gen ti rès li a sou latè, k ap toujou lite pou l gen byen sou latè. Men imajine w, Labib rele sa yo ti rès. Sa yo, yo se ti rès. Yo se degi. Fò w lite pou viv. Fòk ou travay. Paske Dye ba w yon oksijèn pou w travay. Li ba w de bra, li ba w de pye pou w leve bonè, pou w travay, pou w travay di pou w manje, pou w travay di pou w pran swen tèt ou ak fanmi w, pou w travay di pou w reyisi de bagay. Men li di w sa w ap reyisi yo, pa mete nan tèt ou yo se byen. Pran, mete nan tèt ou yo se degi, yo se rès. Men pa di se yo menm ki etènèlman. Se benediksyon, benediksyon dirèkteman. Benediksyon an li se lavi etènèl. Kòman w fè gen lavi etènèl? Jezi Kris te vin mouri pou mwen. E sa k lavi etènèl? Jezi Kris te vin mouri pou mwen, li te vin rache m nan peche. E l di l al prepare yon bèl vil pou mwen, yon bèl peyi. Kote li di m konsa, kote w ye, kote m a ye nan syèl la, se la w ap ye tou. Mwen menm ansanm avèk ou wi. Kote Jezi Kris ap ye wi, se la n ap ye tou wi. Paske se sa l di nou. Sa se la pwomès de Dye. Kote m a ye nan syèl la, se la w a ye tou. Imajine w. Mwen menm ansanm avèk ou nou espere, kèlkeswa jan sa ye, depi nou rete nan levanjil, nou mache dan la santifikasyon. Nou pa mache selon lachè, selon egzijans lachè, nou mache selon egzijans Sentespri. Nou prale dirèkteman kote Papa m ye nan syèl la. Kote Jezi ye nan syèl la, se la nou va ye tou. Pwoblèm pral fini pou ou. Yo p ap pale ou mal ankò. Men fòk ou pa kwè de degi sou tè sa. Depi ou plis met konfyans ou nan degi sou latè, ou p ap reyisi peyi ou a ki nan syèl la. Paske Labib nou di, yon moun pa dwe sèvi de mèt alafwa. Ou p ap ka sèvi Bondye pou sèvi lajan an menm tan. M panse ou ka swiv sa wi. Yon moun ki gen lajan li pa sonje non Bondye. E l pa gen tan pou l sèvi Bondye tou. Paske tout konfyans li e nan lajan l ye. Li dòmi ki kote ede l ye, ede l sou antrepriz li a. Li toujou ap reflechi, èske vòlè p ap antre? Èske dife p ap pran antrepriz la? Ebyen, e sa k fè tout ede l se nan sa l gen sou tè a l ye. Men l gen dwa kouche l pa gen tan priye, li leve l pa priye, li sòti l pa di Bondye mèsi dèske l sòti e l antre, li pa remèsye Bondye pou jounen an l pase, li pa remèsye Bondye pou nwit la l pase, li pa remèsye Bondye pou souf de vi a Bondye ba li a. A vrè di, tout ede l, se nan sa l genyen an l ye. E Labib di w, yon moun pa sèvi de mèt alafwa. Ou pap ka di w ap sèvi Bondye, w ap sèvi lajan tou. Ou se sèvitè Bondye, se Bondye pou w sèvi. Labib pa di w pa travay non. M pa wè okenn kote Labib di w pa travay. Li di w frape, w ap jwenn. Frape l ap ouvri, chèche, w a jwenn, mande. Si l di w pou chèche, w a twouve, frape, L a louvri, mande, w a jwenn. Wè l pa di w pa travay. Frape. Se frape ou gen tè a, frape l pou w fè rekòt ladan l. Chèche pou w ka reyisi. Men tout sa w reyisi yo pa pran yo kòm benediksyon, pran yo kòm degi. Nou antre nan lafwa. Lòske nou t ap pale la benediksyon de la foi. Lafwa se lè ke ou kwè nan sa ou pa wè a. M pa wè Jezi Kris, men m kwè nan li. Labib rakonte de fanm ki t ap soufri diran 12 zan avèk maladi pèt de san. Li pa di w non l, men l vle rakonte w istwa a. Li t ap soufri pandan 12 an. Men lafwa l te fè l konnen ke si l manyen ke wòb Jezi Kris, l ap geri. E dirèkteman li te manyen ke wòb la, li te geri. Se lè w kwè nan sa w pa wè a, se lè sa a ou gen lafwa. Se sa k rele lafwa. Depi se sa k anfas ou a ou kwè, ou pa gen lafwa. Se lè w kwè nan sa w pa wè a. Se lè a ou gen lafwa. Dam nan, malgre li l ap soufri, men n konnen lafwa l pouse l di l, depi w manyen ke wòb Jezi Kris, w ap geri. Efektivman vre, li chire foul moun nan, li manyen ke wòb la. Li manyen ke wòb la fizikman, espirityèlman. Paske lafwa l pouse l ke l ap geri. Se sa, se sa k rele lafwa. Se pou m kwè nan lafwa Bondye ap fè de bagay pou mwen. Se pou m kwè nan lafwa m ap reyisi. Sa k vle di lafwa. M swete w rete nan levanjil. Pa fè konpetisyon sou latè avèk pèsòn. Fè konpetisyon pou al nan syèl. Fè konpetisyon avèk ansyen yo, levanjil ansyen yo te fè a. Se levanjil sa a pou w fè jodi a pou w kapab al nan syèl. Se sa k pou fè w reyisi. Se sa k pou fè, menm jan Jezi Kris di, M ale, m ap retounen vin chèche w, m al pare plas pou ou, m ap retounen vin chèche w. Jezi Kris kite nou la, l ap vin chèche nou la, se pou l jwenn nou la. Rete nan plas Jezi Kris mete w la. W ap gen lavi etènèl. W ap gen lavi etènèl. Byento, l ap vin chèche w. Que le Seigneur vous bénisse. Que le Seigneur vous bénisse. Alelouya. Bondye beni w. Bondye beni w, frères et sœurs dans le Seigneur.